M pa konn sa w ap travèse nan lavi w, men m santi pouse maten an pou m di w pran kouraj, pran fòs. Gen yon jou Bondye genyen pou l mete w deyò. Gen yon jou pou delivrans ou sonnen. Gen yon jou pou Lesenyè nan amou li, nan gras li, nan konpasyon li, pou li fè w wè grandè l atravè sitiyasyon sa a. Pa janm repwoche Bondye. Okenn repwòch pa dwe sòti nan bouch ou. Hein? Pa janm repwoche li, men dèfwa menm si ke w pa konprann, di Senyè tout sa w fè li bon, paske Bondye li souveren, pèsonn moun pa ka ba l dikte, pèsonn moun pa ka korije plan l pou lavi nou. Asirans nou nan Bondye fè nou konnen ke gen yon jou Senyè a, li va seche dlo nan zye nou. Gen yon jou Senyè a, li va konsole nou, li va fè nou souri. M pa konn konbyen moun maten an nan vi w ap travèse yon moman difisil. Fè priyè sa avèk nou pou Bondye ba w fòs. Ekoute, konn gen eksperyans w ap fè nan vi sa, konn gen chemen w ap fè nan vi sa ki sitèlman difisil. Si Bondye pa ba w fòs, si Bondye pa ba w kouraj pou kontinye avanse, w ap bese lèbra. W ap bese lèbra. Se sa k fè maten an nou li pou ou, frè e sè byeneme nan Lesenyè, pòsyon lekriti sa a ke nou jwenn nan Izayi, chapit 40. Li bon pou bife l nan Bib ou, pou konnen ke Bondye n ap sèvi an li bay fòs. Nan kèlkeswa sitiyasyon ke w retwouve w, kèlkeswa w santi lapè vle pote w ale, sonje ke Bondye konn bay fòs. Sonje ke yon moun ki pèdi tout bagay, yon moun ki dezespere, gen solisyon lakay Bondye pou li. Yon moun tout pòt fèmen devan li, Bondye va louvri yon pòt pou li. Il sifi ke l mete konfyans li nan Senyè a. Jan ke li ekri nan Sent Ekriti a nan Ezayi chapit 40, Il donne de la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Il donne de la force à celui qui est fatigué.